Mesye, nan tan nou t ap gade foutbòl, nan tan n ap jwe foutbòl, se si ke nou gen 11 moun nan tèt nou, nan chak pòs yo, ki make nou oudimwens ki enpresyone nou. Di piblik la, soti nan gadyen pou rive nan avansant oubyen atakan, ki 11 moun prefere nou chak? Bon, bò kote pa mwen, e nan 11 ke m chwazi, se pa paske se moun ke mwen pi renmen, men petèt m kapab ka prefere e 11 moun. Nan peryòd pa m nan, se ta va, si m gen yon 11 m ap chwazi, se ta va jwe avèk Castel Hilaire anba kaj lan. Answit, jwe avèk Maradonal Eustache kòm libero. Mwen te renmen pou m jwe avèk Pè Lesly kòm stopè. Epi gen Ti Jòj Gracia Dorcélis kòm stopè. Epi mwen te gen pou m te jwe avèk Philippe Wibin Di Nono kòm lateral. Epi answit genyen Kimberly nan peryòd sa a, yonn nan prefere ke m genyen, ki se Kimberly Auguste, paske l gen sousi, se nèg ki tou prèt a kriye lòske l wè ekip li an danje, lòske l wè ekip li ap pèdi. Sa fè ke mwen renmen misye de nati. Jwe avèk Guerlain Eustache kòm demi di fèfèt. Nou genyen ankò jwe avèk Ti Gary, regrete memwa, kòm milye teren. Epi genyen avèk nou Fabè Doktè, yon nèg ki gen yon bèl otè e ki toujou prè pou defann e answit pote soutyen nan mezi ke l kapab. E nou. Epi nou genyen e Aniel Lanmou e pitit Linoise Clovis, yonn nan moun nou pèdi e ki genyen toule 2 pye l, ki fè anpil mirak avèk 2 pye sa yo nan zafè foutbòl lan. Se jwè ke m apresye anpil. Epi anfen m pral genyen Hernan, chouchou cheri mwen, depi ke l nan ekip m ap jwe, mwen santi m dans le bien paske l pap pa alimante m e sa w mande l la se sa ke l ba w. Se sa k fè mwen menm bò kote pa mwen, se 11 sa ke m chwazi. Nenpòt moun ki wè m pa chwazi non, e a paske m pa renmen w, e a paske m pa apresye w, men se 11 sa a ki te moute nan lespri mwen, epi se yo menm ke m ba li. Mèsi. Mwen menm, e 11 tip prefere m nan foutbòl menm, sitou de nos jours, e m sanse mete Evens Numa kòm e pòtye e nimewo 1 paske se yon nèg lè anba kan ou gen espwa. Menm si se yon nèg ki jwe flou, men ou gen espwa. Men lè w gen e kòm defansè, ou gen Donald Eustache, ou gen Wendy, epi ou gen Nixon. M panse ke se trio sa, yon trio ki trè e, kòman m te ka di, entèlijan, ki trè enpresyonan tou. Lè w gen nan 6, ou gen Max Deshommes, a goch oubyen li, ou gen Walky epi Kimberly. Lè w gen milye teren yo ki se Mackenson akonpanye de Ti Frantz oubyen Tibo, youn nan 3 nèg sa yo. Epi ou gen pè de mi yo ki se Esdras epi Obed, epi ou gen Jimmy kòm atak, m panse sanse li kab yon bèl ekip, ekip ki prè a afwonte nenpòt lòt tip de ekip. Coach Evens, ou te gentan wè Edrin avèk Eluis ki t ap jwe foutbòl. Kòman ou konpare 2 mesye sa yo a? Bon, bò kote pa mwen, gen yon Edris avèk Edrin. Pou n ta fè yon paralèl antre 2 nèg sa yo, si m rive sou Edrin avan. Edrin li menm se yonn nan nèg ki gen yon kapasite pou l kapab fwanchi nenpòt ki obstak. Men dèfwa ki manke pwesizyon nan tèminezon yo. E a nenpòt ki moman, alèd ke li ka fofile pou l rive, li ka jwenn ti antre e li ka gen gòl. Men gen yon Edris ki bon ni de la tèt, se yon bon menè, ki gen yon frap trè pwisan. M te ka menm konpare misye avèk Cristiano Ronaldo alepòk. Lè misye choute sou gadyen, kèlkeswa l ta va nan sant teren an, fò gadyen an ta an bòn pozisyon pou l ta enpeche ke l pa pran gòl. Sof ke se yonn nan nèg m te ka konpare Edris ansanm avè l, se Valdo Deravine. Yonn nan nèg i mèt nan sant teren an, l ka kase yon ba transvèsal avèk yon tir. E tir l yo toujou byen kadre e toujou pote fri. Sa vle di ke Edris se yonn nan pwisan atak ke n genyen e a nenpòt ki moman ki kapab make danje vè advèsè a. Se konparezon m gen antre 2 nèg sa yo. Fènan, ou te gentan wè Fredo k ap jwe foutbòl avèk Polimik. Ki konparezon ou ka fè ant 2 mesye sa yo a? Nòmalman konparezon m ka fè antre Fredo e Degraven Polimik se yon ti senp konparezon m te kapab di. Yonn teknik, yonn trè pwisan oubyen fizik. E Fredo lè w jwe avèk Fredo, fò m ka toujou di w ke se yon nèg ki kapab mennen yon balon byen, kapab drible, kapab fè yon bèl sant. E kapab skore a la minit menm. Men lè w pran Degraven Polimik, se yon nèg ki kapab metrize yon balon epi kapab fè yon tir de lwen depi gadyen an mal kanpe, li kapab skore a nenpòt ki moman tou. Mèt Evens, ou te responsab spò nan komin nan. Di nou ki pi gwo reyalizasyon ou menm menm antanke responsab spò nan komin nan? Bon, bò kote pa mwen, mwen genyen yon peryòd ki trè long. De 2003 a 2021, m responsab spò. M ka di w se yon peryòd ki te vrèman trajik, vrèman difisil, paske kote ke nou pa te genyen ankadrè, nou pa te gen moun ki te ankadre nou, ki te pran responsablite nou, nou pa te gen yon leta ki te kwafe nou. Se dan lansanm, se ekip la an swa. Tout sa nou reyalize, se avèk ekip la nou fè l. Lè pou n deplase, toujou gen difikilte. Men si m ap rive pou m konnen egzakteman sa ke n gen kòm reyalizasyon, se sou mwen menm ke ekip lan jwe plis konpetisyon. E se konpetisyon ki jwe a ayè. Jan ke m t ap eksplike an, jwe Konbè, jwe Bwad Lorens, jwe Karis, jwe Sen Sizàn, jwe Balan, tout peryòd sa yo, se peryòd ke mwen menm, m yonn nan responsab. Pou n vin nan komin nan, m panse ke se mwen menm ki vini avèk sa ki rele chanpyona kominal. Kote ke nan tout gouvènman pase yo, nou pa t janm viv sa. Se kòmsi sa pa t egziste. Men avèk rive majistra Edlin Philippe nan komin nan, nan dyalòg ke n te genyen kòm jèn ak jèn, nou te tyen aske èske l pa genyen bidjè pou spò. Epi la mouche ap vin fè nou konnen ke wi li toujou genyen l, epi nou kòmanse ap fè chanpyona. Chak ane, nou pase anviwon 4 ran konplè, chak ane nou fè chanpyona kote ke n ap envite lòt ekip k ap soti nan lòt komin e poukwa pa nou pa gen plizyè ekip andan komin nan pou n fè moun rankit enjoy yo chak ane. E pou n tèmine, gran reyalizasyon ke mwen menm ke m fè, se lòske mwen bay Majistra Edlin obligasyon 2021 pou l kapab fè nou jwenn materyèl pou n kapab pase nan teren an, nou kraze teren an, nou elaji l pou n kapab fè teren an sifas ke l ye a. Sa se sa ke m sonje nan sa ke m fè. Alò, se la m te rive mwen menm. Fènan, anpil ti jèn k ap jwe kounye a konsidere w kòm yon modèl. Mesye yo renmen jan w jwe foutbòl, e mwen menm tou m viv anpil fwa w ap jwe foutbòl. Ou te gen espwa lè w te pi piti, kounye a w ap grandi. Èske ou toujou gen espwa pou w reyisi nan foutbòl oubyen w ap fè lòt bagay? Wi, nòmalman, Mèt Ben, kesyon poze, nòmalman fò e repons fèt. Wi, toujou, gen yon pwovèb ki di toutan tèt la poko koupe, nou espere met chapo. Kanmenm, peyi nou vrèman pa ofri anyen nan foutbòl, sitou kominote ke n ap viv la. M panse ke yon ti tan, nan 1 an, 2 zan ankò, il sifi ke depi m jwenn yon plas serye nan yon ekip etranjè, m panse m ka fè mye. E mesaj ke m gen pou ti jèn yo, mesye pa dezespere. Kanmenm stil de jeu m yo, frekantasyon m vrèman ansanm avè oubyen lye e foutbòl m ansanm avè m yo, pa pran yon lòt fason. Okontrè, paske se pa nèg ki toujou sovaj ni bosal. M toujou gen respè mityèl ansanm avèk koyekipye m yo e m toujou ap chèche yon gen. Paske m pa janmen renmen jwe foutbòl pou m pèdi. Menm si ke m pa kriye, menm si ke m pa fè lòt aksyon ki negatif, men sa toujou pote m trè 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 mal nan kè. Men mesye, m ap toujou di nou kouraj, tout tan gen espwa, tout tan gen lavi gen espwa. Mwen renmen. Mesye nou t ap jwe boul, se si ke nou gen fòs, nou gen feblès. Pataje avèk nou ki pwen fò nou te gen lè nou t ap jwe boul e ki pwen fèb nou te gen lè nou t ap jwe boul. Bon, bò kote pa mwen, mwen gen pwen fò mwen, mwen konsidere m kòm yon lyon. E answit m ka di m konsidere m kòm yon pon. A chak fwa yon advèsè janbe de twa koyekipye mwen, mwen toujou gen espwa ke l ap vin sou mwen kanmenm. E pou l janbe obstak sa a, fò l gen materyèl nan men. Paske mwen toujou robis an se sans. E pa paske m ap kase pye, e pa paske m ap jwe sovaj, men a chak fwa yon nèg janbe m, se yon nèg ki gen pwa, e se yon nèg lè l fini la l repase lavi l, li te janbe yon nèg nan yon foutbòl. Pwen fò ke m genyen ankò, se paske lè balon an nan pye m, nan ane lè m te trè fizik yo, kounye a laj kòmanse antre, lè m pran balon an m mete l devan l, devan m, m ap pati, tèminezon an se nan poto a li ye. M ka choute, gadyen repouse balon an, men kanmenm m ap choute kanmenm. Sa vin fè ke sa yo se pwen fò mwen e feblès ke m gen lakay mwen. Se a chak fwa m ap jwe avèk koyekipye pa m yo, m wè sa yo ta dwe fè, yo pa fè l, sa rann mwen fèb. M vin pale plis, epi m vin dekonsantre. Lè sa a nenpòt ki moman, m ka pèdi kouraj ke m te genyen an pou m reyaji. Se sa m konsidere kòm feblès mwen. Paske m pa janm pè ekip, m pa janm pè jwè, m toujou konsidere yo, yo pa anyen devan m. Sa fè ke feblès mwen menm se lòske jwè mwen yo pa fè sa yo gen pou yo fè epi m vin pale plis, sa vin rann mwen enbesil. Sa se feblès pa m. Nòmalman, e pwen fò ni pwen fèb mwen tou senp. Lè m te vrèman nan Real de Sante sipè fòm, pwen fò mwen se te kolabore avèk jwè pa m yo. Fè liberasyon, mete ekip la alèz pou n kapab skore a lenstan oubyen a nenpòt moman. Pwen fèb mwen nan ekip la vrèman, se te twò pèsonèl. Paske dèfwa konn gen dè liberasyon m te ka fè a yon jwè, a yon koyekipye m, m konsève balon twòp. M sonje gran frè m Rolly te konn di m sa, lè m konsève balon twòp, m kapab pran nenpòt chòk ki kapab koze de grav pwoblèm a la ni a lenfini. Kounye a mesye, se si ke nou gen bilan antanke jwè. Brèf, bay piblik la bilan nou antanke jwè. Kisa nou fè nan foutbòl la? Bon, jiskaprezan, mwen menm, bilan m yo laj. Men, l ap pral mande pou m ta pran anpil tan, men an brèf, m ap bay kèk ti bagay pèsonèl. Mwen gon lè m te rive, mwen t ap pran nòt de mwen menm. M make 213 gòl pou match konpetisyon. Sa e sa m sonje. E dè ekip diferan, etranje kon lokal. Epi answit, lè m apral fè kalkil de match ke m jwe sof antrènman, sof match amikal, se yon bilan ke m pa ka fin konte. Men dènye rezilta ke m genyen, m te toujou gen dè atakan ke m an konpetisyon ansanm avèk yo. Mwen te sonje m make anviwon 306 gòl nan antrènman avèk match amikal. Sa se sa m sonje pou peryòd pa m. E gran piblik la konnen peryòd Evens lan. Pastera Evens, se nèg ki make gòl nan tout konpetisyon. An rezon, kèlkeswa m fè gadyen pou ekip lan, nou rive nan faz tiwobi, m ap tire. Nou rive nan faz nou fè penalite, m ap tire. E answit, lòske se jwe m ap jwe, m toujou prè, m toujou bat. Se sa ki ekran m, paske m te toujou nan ti mennaj ke m te gen yo, m te toujou pwomèt yo, a, depi w al nan match la jodi an, m ap fè gòl pou ou. E se sa ki te toujou ban m pouse, difikilte ou pa, pou m make bi nan match yo. E dènye ti bagay final ke m ka di, se lòske dènye moman an, nan dènye konpetisyon ke m sot jwe la, bon, se gadyen ke m te ye, se pou seleksyon Rankit lan. E ou ta pral wè m anfas a yon bann ekip jèn, yo te konsidere nou kòm granmoun. Men kote ke tout match nou jwe yo, nou an difikilte, nou fè match nul, bon, jiskaske nou rive nan final kanmenm. Nou rive nan final ankò, match fini 2 a 2, n al nan tirobi. E kote ke m pral mete ekip la an konfyans. M di mwen menm se bèt konpetisyon ke m ye. Mesye nou mèt espere de mwen. M ap mete ekip lan deyò e m pral fè valè ekip lan vrèman. N ap pral finalis kote ke n ap pral chanpyon. M pral kenbe 2 penalite. Sa te fè m plezi, sa te fè gran piblik lan plezi. E timoun mwen yo ki t ap gade m, ki se Ruth Naisha, ki se Guernica, ebyen yo te kontan pito yo mwen ki t ap kenbe penalite, yo te vin vole sou mwen. Sa te fè m plezi e se youn nan bagay m p ap bliye, sa te make m anpil. Bon, sa se bilan pase mwen. An rezime, m panse ke si memwa m pa fè m defo oubyen si m pa twonpe m, m kapab make yon efektif de 200 gòl. Pase lontan ke m ap jwe foutbòl, e m toujou fè deplasman avèk seleksyon Nèg Epès yo. Kòm mwen m te konn pi piti pami foul nèg yo, lè m jwe Monben, lè jwe Pòtoprens, e pi anpil kote, Fontenn, nan chanpyona Ti Poto, vrèman. M panse ke se yon liberatè m toujou ye anndan ekip ke m toujou ap jwe, ke seleksyon, ke klèb. Mwen pa nèg ki fasil a fè gòl, men lè pou m fè gòl, m make gòl. Mèsi. Mesye, m remèsye nou anpil paske nou te aksèpte a envitasyon an pou nou te vin pale e koze sou foutbòl lakay. Nou chak la yon dènye mo pou nou kapab fini. Bon, jiskaprezan, jan ke n tande l la, mwen menm se Numa Evens e mwen te kontan pou m te kapab akeyi envitasyon ke Mèt Ben te fè mwen. E jodi an, mwen santi ke m kontan paske mwen gen tout lemond antye ki pwal tande mwen e ki pwal tande pase mwen nan foutbòl lan. E jiskaprezan, m ap kontinye jwe. Mwen remèsye reyalizatè an k ap pran priz yo pou nou. E m panse ke a chak moun nan ki pwal tande vwa sa, a chak fwa on moun pral tande mwen menm k ap pale, m panse ke l ap ankouraje w e l ap aprann ou fè plis efò. Paske w wè atravè tout pakou m bay la, nou pa anrejistre okenn ka pou n t al jwe yon kote sof ke n te goumen, sof ke n te joure, sof ke te gen pye kase, men kase, sof ke se maîtrise de soi. Konnen kiyès ou ye dabò, konn poukisa w ap jwe boul, ki kote w soti e ki kote w vle rive. M konseye chak jwè, chak moun, kèlkeswa kote w ye nan mond lan k ap tande m, eseye respekte tèt ou dabò epi mete fair play lakay ou dabò, epi avèk bon sans, avèk kouraj, avèk disiplin, w ap ateri kanmenm. Mèsi a tout gran piblik la. Toudabò, mwen remèsye Mèt Ben pou si bèl ide pwojè sa ke li mete pou nou menm kòm jèn e ansyen foutbolè. Mèsi a Evens Nilma ki te akonpanye nou vrèman e pou reyalizasyon sa. Epi on gwo kout chapo pou tout moun ki pral gade n de pwè e de lwen e ki pral koute nou tou. On gwo kout chapo pou nou menm espesyalman.